Nou deja salye chak grenn moun ki pwal tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Non pa mwen se James Pablo, ou menm ki apèn monte sou chanèl la. Ou kapab di lòm enfo a. Sou benefis sa, kòm dabitid, nou toujou bay enfòmasyon, kalandriye Auxílio Emergencial, kalandriye Bolsa Família. Epi kòman sitiyasyon benefis sa a ye a chak moman ki gen yon bagay ki chanje ladann, nou toujou vini pou nou kapab eklèsi w. Ebyen zanmi m, ou menm ki sou videyo a, n ap mande w pasyans ou pou kapab tande tout detay sa yo avèk swen. Nou pral detaye tout enfòmasyon ki genyen andan benefis sa a pandan moman n ap pale la. Avan nou ale pi lwen, n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la pou opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou ansanm nan chak videyo. Premye pwen n ap pran pou ou se kote benefis Bolsa Família. Daprè Prezidan de la Repiblik Jair Bolsonaro, misye fè konnen apati de mwa novanm p ap gen kesyon Bolsa Família ankò. Gen anpil moun ki poko konprann kòman sa pral ye. Byen petèt mwen konnen gen anpil nan nou k ap benefisye benefis sa a. Men, li pral chanje benefis sa a an Auxílio Brasil. Se konsa benefis sa a li menm li pral rele Auxílio Brasil. Ou menm k ap resevwa Bolsa Família, ki toujou ap resevwa l, otomatikman benefis sa a li menm li chanje, w ap kapab toujou resevwa l otomatikman. E prezidan ale pi lwen, li fè konnen li pral ogmante 50 pousan sou chak benefis. Sa depan de valè ou konn resevwa a, li pral mete 50 pousan sou li. Se yon bòn nouvèl paske gen moun ki resevwa yon valè ki plizoumwen, gen moun tou ki pa resevwa yon valè ki twò bon. Men prezidan li menm li deja anonse li pral ogmante 50 pousan sou salè sa yo ou te konn resevwa a. Menm si nou konnen Bolsa Família se pa yon gran avantaj li ye, men tout sa y ap fè w kado se yon avantaj li ye. Ou oblije pran l kèlkeseswa jan l te ye. Kòm nou konnen Auxílio Emergencial 2021 te sèlman pou 4 mwa. Prezidan Jair Bolsonaro li menm li te degaje l, li te wè l nesesè pou l te kapab mete 3 tranch sou li ankò akoz vaksinasyon an poko vrèman pran nan peyi a. Men gen anpil moun k ap di, a, benefis la pa gwo, bon. Kèlkeseswa jan l ye, tout sa fè w kado, li rete yon kado. Jodi a nou pral pataje enfòmasyon pou ou sou kesyon kalandriye Bolsa Família. Se toujou menm valè a. 150 reais pou ou menm ki te enskri pou kont ou, 250 reais pou ou menm ki te enskri avèk yon moun, e 375 reais pou ou menm ki te gen plizyè lòt moun nan fanmiy lan. Prete m atansyon nou pou nou kapab tande ki dat pou nou al. Rete avèk atansyon pou nou kapab tande ki dat pou n al resevwa benefis pa nou an. Ou menm k ap resevwa Bolsa Família, kòm dabitid, se alèd de nimewo nis ou, ou kapab jwenn ki dat pou al touche kòb pa w la. Non sèlman m ap eksplike nou kalandriye a, m ap kite l sou videyo a pou w kapab retire plis dout. Ou menm ki gen nis ou ki fini pa 1, 18 out la la a, ou pral pran kòb ou oubyen l ap tonbe sou katon w. Ou menm k ap resevwa Bolsa Família. Nis ki fini pa 2, se 19 out. Nis ki fini pa 3, se 20 out. Nis ki fini pa 4, 23 out. Nis ki fini pa 5, 24 out. Nis ki fini pa 6, 25 out. Nis ki fini pa 7, 26 out. Nis ki fini pa 8, 27 out. Nis ki fini pa 9, 30 out. Nis ki fini pa 0, se 31 out. Sa yo se pou moun k ap resevwa Bolsa Família. Pou ou menm k ap resevwa Auxílio Emergencial ki pa fè pati Bolsa Família, kalandriye sa yo se pou ou. Byen prete nou atansyon e n ap pwofite kite kalandriye a sou videyo a pou kapab vrèman konfime jou pa w la. Pou moun k ap itilize Caixa Tem, kòm dabitid, benefis sa nou pa bezwen twò pale de Caixa Tem, tout moun gentan konnen l paske yo pa resevwa nouvo moun, se menm ansyen moun yo, se yo menm menm ki toujou ap benefisye benefis sa. Ou menm ki fèt mwa janvye, se 20 out la, se jou pa w. L ap tonbe sou kont pwopans dijital ou. Sa a se premye dat n ap bay. Ou menm ki te konn fè tranzaksyon ak kòb ou a sou Caixa Tem, enfòmasyon sa yo n ap premye bay la, premye kalandriye sa a se pou ou. Moun ki fèt mwa janvye, 20 out. Moun ki fèt fevriye, 21 out. Mas, 21 out. Avril, 22 out. Me, 24 out. Jwen, 25 out, jiyè, 26 out, out, 27 out, septanm, 28 out, Oktòb, 28 out, novanm, 29 out, desanm, 31 out. Enfòmasyon sa yo se pou ou menm ki gen kachateng. Ou kapab itilize kòb ou a jan ke ou vle oubyen jan ke yo pèmèt ou kòm ou gentan konprann. Men, pou moun ki pa gen kachateng, ki toujou al dè kòb sa a an espès nan bank Caixa Econômica Federal oubyen Banco do Brasil. Enfòmasyon sa a se pou ou. Janvye, ou kapab retire kòb ou a an espès premye septanm. Fevriye, 2 septanm. Mas, 3 septanm. Avril, 6 septanm. Me, 9 septanm. Jwen, 10 septanm. Jiyè, 13 septanm. Out, 14 septanm. Septanm, 15 septanm. Oktòb, 16 septanm, novanm, 17 septanm, e desanm, 20 septanm. Sa se dat pou n al retire kòb nou yo an espès. Ou menm k ap resevwa benefis sa a, pa bliye mache avèk dokiman orijinal ou, yon dokiman tou ki pa ekspire, ant kanè travay ou oubyen rezidans CPF, w ap fè yon kopi pou kapab al resevwa kòb sa a an espès nan bank Caixa Econômica Federal. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou sou videyo a. Mwen remèsye chak grenn moun ki te pran pasyans, ki te gade videyo a jiska lafen. Ou menm ki jwenn videyo a se pataje l. Anpil moun pèdi benefis sa a akoz yo pa konnen ki dat pou yo pase. Ebyen, tanpri pataje videyo a pou plis moun kapab resevwa l, pou pèsonn nou pa pèdi benefis sa a sou konsyans yon lòt ki ta sipoze pataje enfòmasyon sa a. Ou te sou paj Lòm Enfo a. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.